Ti mesye, ti mesye, kòman nou ye? Bonswa, bonswa tout moun. E jodi a la, mwen byen kontan avèk nou ankò mesye, pou ti bout videyo sa, mwen vin pote pou nou. E mwen vin pote plis enfo pou nou sou afè live sa, paryaj pa m li menm l ap fè demen si Dye vle k ap 23 avril lan. Epi tou, e nou pral tande avè m, Studio Zeni li menm ki se yon nouvo anbasadè paryaj pa m kounya, e li menm k ap rakonte kòman bagay yo yo menm yo pral ye mesye. Ann tande avè m. Bonjou tout moun, se Ti Dieuxzeny, youn nan anbasadè paryaj pa m yo ok. Pa bliye chak mwa paryaj pa m fè posib li pou l gate fanatik li, pou l gate kliyantèl li. Nou konn ki plezi k konn genyen anba live yo deja avèk anbasadè yo k ap trip, moun k ap rele, kout fil sipriz, n ap bay kòb, n ap bay motosiklèt, n ap bay telefòn. Enben, le 23 avril, pa bliye pou anba live sa a apati de 6 è di swa. Bèl bagay ki pral genyen, non sèlman w ap gen yon gwo motosiklèt, men n ap tou pwofite lage yon kòd pwomosyonèl e nan kòd pwomo sa a, se li menm w ap itilize sou kont pa w pou genyen 250 goud bonis. Ok! So! Pa bliye 23 avril branche anba live la nou pral gen plezi, nou pral bay kado e moun ki genyen motosiklèt sa a tou konnen l pou nou 2. Bon ok mesye e mwen kontan mesye mwen kontan pou m te pote video sa pou nou men mesye avan m ale m ap di nou mesye live sa li menm l ap fèt lan l ap fèt nan lè 6 è PM demen si Dye vle e mesye bonus lan kòd promo sa e l ap valab kòmsi pou inè de tan mesye. Sa vle di ke mwen menm imedyatman kòd pwomo an tonbe, m ap deja mete l sou chanèl Danny Tech lan mesye, tout moun ki abòne ak chanèl lan mesye, y ap resevwa yon notifikasyon e k ap pote kòd lan pou yo dirèkteman e kòman pou yo rekipere bonis yo an tou mesye. Bon, e m ap tou pwofite pran ti tan sa mesye pou m di nou mèsi e pou abòne nou yo ki kòmanse ap moute mesye. E mèsi anpil. Si gen yon kesyon mesye, pa bliye kòmante mesye, pa bliye kite kesyon nan kòmantè pou nou mesye. Wè sa m vle di nou, pa bliye kite kesyon nan kòmantè pou nou. E nou menm nou la pou n ede w, n ap chache enfòmasyon tout kote yo ye, pase se pou sa nou la. E mesye, mwen te kontan avèk nou ankò sou chanèl Danny Tech lan mesye. Bon, pa gen pwoblèm, Danny Tech.